Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ewo nou ye. Ou wè la, ou konn sa k pral fèt la la? Jodi an se premye avril. M p ap rele sa k ap fèt la yon prank non. N ap rele l pwason davril. Men kisa l ye? E m pral rele Berthony Cangé pou m fè l konnen ke Orelis ap tann li la. Imedyatman Orelis vini, imedyatman misye vini la, li p ap jwenn Orelis, n ap voye l yon lòt kote ankò. Kidonk bagay la pral myèl e l pral anpil. Kisa m pral fè avan? Premyèman, m sipoze mete Orelis sou kou pou tout fwa li ta nan zòn nan. M pral bay Orelis bri, aprè n ap tounen. Ok, nou retounen. Jan m te di nou an la, m te di nou m t ap rele Orelis, epi kidonk m pral rele Bèto, men oparavan n ap fè Orelis kache, jis pou Bèto pa konn sa k pral fèt la. Chonje m te di nou se pa prank, sa se pwason davril. Ann ale! M pral rele Bètony Cangé. Yeah! Bètony Cangé. JS Bow. Wè. Bètony Cangé. Pa bliye la nan JS Barber Shop. Sa gen la menm, anfòm? E, tande non men, e, sa w gen avèk Orelis menm? M pa gen avè l non poukisa? Monchè. Bon, m pa pale anpil non, men sa m ap di w. E, misye di pou rive kote l nan barbershop lan. Ah, ben ok. Yeah. Fò w pa ta pran tan non. Non, m ap rive kounye a non. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah! Nou wè bagay la, sa san sispenn. Pa bliye, pa bliye, Orelis se patwon misye. Depi l tande sa w gen avèk patwon, la, yon lòt bagay. So, la nou pral di, nou pral fè Orelis al kache anndan bayo a. Jis pou misye pa gen kontan sa k ap fèt la. Li ka vini nan yon ti tan. Yeah, Orelis deja prepare w. Sispenn, sispenn, sispenn! Pa bliye sa se pòt lan. Al, ok, fè je bò kle machin nan. Fè je bò kle machin nan pou ka gentan al nan machin yes la deyò a. Paske, ou koupe l? Non. Ou koupe l? Non. Ok. Byen rapid paske misye ka gentan ap kouri vini la. Pop, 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 pop. Vèp. Sa gen la. Chita men. Berthony Cangé. Gen la. Yes. Police? Non. Yeah, man. M t ap di w la, man, e, JS. M pa konn sa fè yon bagay. Se, M pa konn sa fè. Si se byen fache vin la. Kiyès? Sa gen? Pale de bòlèt la. Misye fache. M pa konn. Sa l gen? M pa konn kle bagay la. M pa konn kle bagay la kisa l ye. Misye fache, l vin la, li di sèlman wè sa k pase la. M di anfen, m wè Rada t ap pral lakay li a. Li rele Rada, di li t ap pral lakay Rada la, epi nou tou rele w la. Li di rele misye, mwen vin la. Alò m pa konn kote l fè ankò. Se pa nan machin mwen mwen rantre la? Ou wè l nan machin mwen? E Bèto m ba l men. Bèto! M ba l o. Ou wè machin mwen lòt bò a? Enben, ou si nèg la gen rezon, e la li gen devwa, ou pa ka kouri, ou pa ka kouri. Ou pa konnen nèg la pou di sa l ap di nan la. E konsa l ye ba. Enben, tann. Sa vle, tande, ban m di w. M ba l o. E mwen k rele w pa vre? Wi. Sa vle di se mwen kòmsi m wè bagay la pale kòmsi m pa renmen. Jan nou konn pale, nou tande bagay, m toujou pa menm. Si w wè m rele w, petèt se ke, se, à vrai dire, se pa di misye di m, di w pou m rele w pou li. Men, kòm etan done m di sa, m di, si misye la, sa ap konfime pi byen. Ou konprann sa m di w lan? A, paske, nèg la, konbyen tan w gen ap fonksyone ak misye? Mwen gen 1 an ap fonksyone ak misye. Ebyen, sa. So, e pa kounye a, sa fè bagay konsa. M pran kòb misye oubyen yon bagay konsa? Pran kòb? E pa dwe pran kòb li non. Misye pa dwe pran kòb. Èske lè moun yo genyen yo pa touche? Genlè e kèk moun, jan m te di w la, moun k ap pale bòlèt la mal. Ou konprann? Baz, de nèg k ap pale bòlèt la mal, yo te jou m gen yon defisi. Wè misye nan machin nan, li pa dwe al kòb Max. Pase e de ou menm a Max ap pale, li pa rele nou, e avè nou l ap pale, kounya nou rele l. Nou panse li sòti, li sòti nèt. Nou panse li sòti, li sòti, li desann. Hein? Sa w ap fè? E, w al kote misye? Kot misye? Èske w al kote l? Klaro m pa al kote l. Misye deyò? Yeah, misye deyò nan machin. Nan machin nan? Ou pa di deyò, Hein? Wi, misye nan machin. Nèg avèk men bò toujou se ak fòs. Ye, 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 ye. Nice boy. Nice boy. Misye pa nan machin nan menm. Li gentan sòti? Ba, kote li a, si misye menm antre. Non, vin ba l men. Piga w fè tèt cho non, brother. Baz, se konsa m ye, m pa renmen nèg. Se yon bagay m rive m ap travay avè w, w ap di men sa k pase, men sa k pase. Bon, mwen di piga w fè tèt cho, brother. Non, e konsa m ye Rada. Konsa m ye baz la. Konsa m ye frè. Pa fè tèt cho, men sèlman. Dja si misye vle kle pran pran kle baz la. Bon, ou kwè misye ka gentan nan restoran an? Ban m rele, ban m rele nan machin an, misye, si misye la, si li pa. M pa kwè misye ap fè sa l ap fè a menm. Sa l ap fè? Oh. Moun nan gen twòp pwoblèm. Biznis sa yon biznis ou ye. Mwen konnen li fò prezidan. Non, misye pa konn mache twò vit, Freddy. Yeah. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Misye nan restoran an, ou pral kote l? Ap tounen. Hein? Wi. Pa fè tèt cho men pwoblèm. Pa ale nan diskisyon tou wi. Baz la nan dènye moman sa yo la baz nenpòt. Baz pa fè diskisyon ak misye non lè w rive pale ak misye nòmal. Nenpòt moun ki gen pa fè diskisyon ap fè avèl la. Diskisyon ap fè avèl? Wi. Oh. Diskisyon wi bèto. Kote misye vin konsa? Banm di w bagay JS. Wè mwen menm JS. Sèlman rive lòt bò a, pale ak misye nòmal. Ou pa ka nòmal men, m pa renmen jan misye di l lan. Li di konsa wi, nenpòt moun ki pral wè li pral fè diskisyon. Bon, si moun ap fè w yon rezon. Rezon an, m gentan wè rezon an deja. Si w di m pa vann bòlèt ou kredi. Non, e pa nan sans sa. Ou di konsa, nenpòt moun ki pral pale avè w la, wè se sou diskisyon w pral kanpe. Si se yon rezon moun ap fè w wè. Mwen menm m te di pale, paske nou ansanm. Mwen konnen se misye ki te vin kote la. Se li ki vin kote la. Epi li rive la li. Si rele Bèto, rele Bèto vin la. Ki koze sa? Si pa m di bon ma sa lòt bò a, li di di l mèt fon fèmen. Epi sa fè m fè grimas monchè m pa timoun monchè. Sa fè m fè grimas. Si w wè nèg k ap vini maten an, w ap di Bèto pa ouvè jodi a bon m bon. Rive kote. Enben pa ta konsa non. Li pa ta konsa non se fò l te kon daprè misye fò l te konfime yon pakèt bagay. Kòman sa nou la Niko? Final. Ala rizib monchè. Pa yon diskisyon nou pran non brother. Bagay la pran lòt faz. Ok, ok, kanpe la. M panse gon lòt kamera k ap filme nan restoran lè misye ap rive nan restoran. N ap vini talè konsa. Ou te bezwen. Non, misye pa la. Ou te bezwen misye? Tcheke misye nan mond lan. Yeah, nou retounen, nou gentan voye Bertho al yon lòt kote al chèche Orelus. Kounye a la, misye apèn ekri m la, li fè konnen ke li pa wè Orelus pi rèd. Kisa nou pral fè? Nou pral di ke misye apèn retounen la pou l vini. Ok? Ann ale? N ap back tousuit. Pou yon twazyèm fwa l ap vini. Pale avè misye, pale avè misye. Kot misye? Hein? Jezi. Se ou te di pou mwen rele nèg la. M sa m vini. Li di m lè w tounen fè l konnen. Hein? Lè w tounen fè l konnen. M pa konprann sa. M pa konprann sa sa misye ap fè la. Rele, rele Orelus vin la. Wi. Bro a ta di m ap mete teren an. Yeah. Bon m pa kwaze avè l avè. Hein? M pa kwaze avè l lè l ap vini. Non, li di misye lè l vle pou fè vini. Orelus tou la wi. Rele misye non. Se nan machin nan? M pa konnen kle a nan men. Hein? Kle machin nan nan men l, misye pa pran kle a. Li sèlman di ok. Talè m gentan ekri l. Li ka krache. Fèmen. sa kijan? Non, e pa sa non. Depi talè a, li te di, li panse se nou menm, se nou menm k ap fè l fè rizib. Finalman, men Aurélie sa. Jodi a bon, jodi a bon. Ki jij jodi a ye frè? Talè, ou li pa la. Li pa la. Hein? Li pa la. Bèto gade, wè la Bèto pa ok la. Bèto cho l frèt. Bèto jodi a ki jou? Li pa la, li pa la. Pwason davril! Ou wè depi lè reyinyon an fin fèt e lòt bò a. Ba yo stil kontinye pase. Boure, Bèto cho, Bèto frèt. Bèto cho frèt la. Paske pa konn sa k ap fèt la. Si kamera sa ap filme, vini, vini, vini monchè. Vini non, vini. Wè misye, di misye pa ok. Kalm la se la. Alò monchè, gade misye. Men kamera. Nou kanmenm chache yon nan tout bagay. Yeah, ebyen se konsa, e sa li ye. E sa k rele pwason davril la, wi. Nou pa fè prank non, men nou fè pwason davril. Yeah. Ou konprann? Sa rele pwason davril, nou men nou pa fè prank. Bon, m gen kontan gade la, Non, e pa sere m sere, m t ap pipi. Ou konprann, epi m tande ou mande. Yeah. Ou te wè lè m la, ou pa t wè m nan machin nan? Jan nou wè bagay la. Ou pase, ou pa t wè m nan machin nan? Jan nou wè bagay la, e Bèto gentan awoyo, Bèto frèt, li cho. Sa vle di, gon pakèt bagay ki gentan ap pase nan tèt misye la, jan nou wè la, e nou ka, jiska mentnan nou ka santi Bèto poko, li poko ok. Paske li pa atann a sa k ap fèt la. Pa gen yon fason pou misye te ka gen kontwòl kamera sa, malgre li anfas li. Jis pandan pwason davril. Ok, nou pa fè prank, nou fè pwason davril, ok? Sa m ap di moun yo. Vini, vini pale. Vini pale monchè. Vini pale papa. Vini, vini. Ou wè maten mwen vin pa mete moun deyò. Ou wè jan m di w la? Yeah. Sa vle di m di w m wè sa pa nòmal menm baz. Hein? Li pa nòmal. Apre bagay nou te fè dimanch lan. Vin ale, vin ale papa, vin al di moun yo pou yo al abòne a chanèl la, pou n al di moun yo pou yo al abòne. Di moun yo abòne a chanèl la menm lè w fache. Vin ale men! Misye ok. Ebyen ok, nou lage. Ebyen ok, n ap kwaze pou yon lòt pwason davril lòt ane k ap vini ankò. Bye!